Waw! Gade, piti sa, m pa rekonèt li. M wè, ki rele DJ Vibe. Kòm dabitid, lè m leve lè maten, dayè m chita sou chèz lò m la, tout moun ka wè sa. M toujou tcheke entènèt la pou m ap gade ki sa k pòs. M sot tonbe sou ti videyo sa. Kote ke misye ap fè yon scratch, ok, avèk mizik mwen. M wè misye se yon piti ki gen anpil talan. Ou konprann? So, m te vle onore misye, man. Pase, m panse ke si misye gen yon pi bon aparèy, li ka fè mye ke sa. Kòmsi lè w ap gade piti a, kòmsi misye gen skills. Kòmsi, sa m wè la, m renmen l. So, mwen menm pèsonèlman, kòm mwen wè misye rele DJ Vibe, Team Champion deside fè misye kado yon aparèy. Pou l kapab fè mye ke sa. Paske, yon piti konsa, kòmsi m sonje ke lè m te fèk ap kòmanse, se te menm etap lan tou. Ou konprann? M panse ke timoun sa yo merite anpil bagay nan sosyete a paske yo gen avni. So, misye rele DJ Vibe, e aparèy sa, m ap fè misye kado. M ap fè misye kado. DJ Vibe, m pa konnen w, se videyo m wè sou entènèt la. Team Champion deside fè w kado yon aparèy. Men piti a. Yo, misye gon ti aparèy tou piti nan men l. Kòmsi ou wè si misye gon manman penmba konsa, misye ka kraze peyi a. Misye ka yon futur Tony Mix. Ou konprann? So, nou pral poste videyo pèfòmans lan sou Team Champion an. Paske se Team Champion k ap fè DJ Vibe kado aparèy sa. So, na kite yon kòmantè anba paj la, silvouplè. So, piti sa gen avni, e nou deside fè misye kado yon aparèy, paske demen, you never know. Antouka, m pa konnen l non, se wè ke m wè l, gen anpil lòt videyo ke m wè toujou. Kiyès ki te gen ankò? Yon pakèt bon DJ wi men, but nèg yo jis kòmsi pa gen limyè. N ap met limyè sou yo, n ap mete. Paske mwen menm se yon nèg ki toujou ap verifye entènèt la, m ap tcheke, ou konprann? Antouka, e anpil love. N ap poste videyo pèfòmans lan sou Team Champion avèk videyo sa. Epi n a kite yon kòmantè, n a tag misye. Epi si gon bagay kòmsi nou anvi di, nou ka di l anba paj la. One love. Mèsi.